Le mariage. Le mariage ne fait pas toujours le bonheur. Ce n'est que l'unification de deux personnes afin que la demoiselle devienne femme. Oui, devienne femme. La femme, poison de la nature, besoin humanitaire. L'humanité a besoin de la femme pour survivre. Et la femme, elle, elle en a besoin de l'humanité comme ses amis. Un ami, un ami est une personne proche dans la vie, pouvant être bonne ou mauvaise, avec qui on partage généralement tout. Sur ce, Team Solo Production vous présente Ma femme et ses amis, une histoire à travers laquelle vous allez trouver le bonheur, la tristesse, la trahison, sans oublier qu'en réalité, le mariage ne fait pas toujours le bonheur. Car marier, c'est une chose, mais protéger son foyer, là, c'en est une autre. Sa ki bon menm, bby? Ah, nou trè byen gras a Dye, cheri. E ou menm? Ou konnen, nou la n ap fè efò. Wi, cheri. Sa rive menm? Bon, sa m regle a, an verite, se m di w pa kwè m. Paske j'ai passé tout mon temps à travailler epi m ap panse avè w. Wow. Maten, midi, swa. Chak jou, w ap di m pawòl sa, cheri. Ou toujou ap panse avè m. Bby, m ka Genlè chak segonn, chak enstan, ou panse avè m? Li pa chak segonn. Ou konn tande pale de yon bagay yo rele tè, cheri? Wi, cheri. Li pi piti ke segonn. M panse à la vitesse de lumière. Depi m sèlman panse avè w, tout bagay negativite nèt ale. Cheri, poukisa depi m ansanm avè w, ou toujou gen de seri de bagay w ap di m, de pawòl. Wow, pawòl sa yo tèlman fè m byen. W a di tankou pawòl sa yo m pa t janm konn abitye tande yo, se pou la premyè fwa m tande w ap di yo nan zòrèy mwen. Lè m tande yo, m santi, wow, m nan rete avèk de je m fèmen, m santi m byen, m santi m nan syèl. Cheri, gon bagay yo rele koneksyon. Ou wè mwen m avè w nou konekte. Ou wè m santi lestomak mwen vid paske kè m gentan nan men w deja. Wow! Cheri, m vrèman pa jwenn mo pou m reponn a tout sa w ap di m yo. Paske jan de pawòl sa yo tèlman fè m byen, yo tèlman epate m, anfen. M tèlman renmen w Jess, anfen. Men m gon kesyon m ta renmen poze w bby. Kijan ke w santi w lè ke w ansanm avè m, lè ke w bò kote m, kijan w santi w? Avan m reponn ou kesyon sa cheri, m konnen w renmen m. M konnen w renmen m e aksyon w, se pa sèlman nan di ou renmen m. Aksyon w pwouve sa cheri. Lè m ansanm avè w, m toujou santi m byen. M santi m alèz, m santi m konfòtab, m santi m an sekirite. E a chak fwa lè a rive pou m ale, m toujou pè e m pa vle ale. Sa w konnen k fè sa cheri? Sa k fè sa bby? Paske m pè pou lè m ale pou pa gen yon lòt fi ki poze lamen sou ou. Ou fè kè m kontan bby. Men, m toujou santi m gon vid. Genlè tout sa ki nan mwen, genlè yo nan men w, sensèman. Paske m mèt wè yon lòt fi, kè m pa janm bat pou li. Men depi yon apèl ou jis moute sou telefòn mwen sèlman, m vibre. Ou konn sa k fè sa cheri? Sa k fè sa bebe? Paske mwen enkane nan ou. E mwen avè w nou fè yon sèl. Sa vle di, m tèlman fè enpak sou ou, m pa ba w opòtinite, m pa ba w plas pou okenn lòt fi ta parèt nan lespri w. Paske m toujou la. M la. E mwen avè w nou fè yon sèl. Pa gen plas pou okenn lòt fi. Met sa nan kran ou. Baryè a tou ouvè wi moun nan ka antre wi. Mama pitit kòman w ye cheri? Oh! Ki van k voye w la m sezi. Anyen ou te frape nan pòt la la? Si m te konnen ou menm ta pral ouvè pou ou. E sa pa pral vin ouvè a pitit? Ah mwen se yon lòt moun, e sa fè m pa al ouvè. Ou konnen se te ou m ta pral ouvè. E sa pa pral vin ouvri a? Wi, pitit. E poutan, m ta pral pase wè w nan studio a paske m gen zong mwen mal fè la depi avanyè zong mwen pa fèt. Ah cheri pou sa w pa t vini. E kòman studio a ye? Ah pitit ou konnen pa jou nou te konn ap fè 15 a 20 tèt kounye a pitit pa gen anyen e 10, 5 on lè konsa pitit ou jwenn youn. Ou wè menm mwen menm, ou wè m limenna ankò, m tonbe sou bouda plat. Ki kote sa pitit? Mwen byen bèl, byen fre. Ki bò sa? Gade wap jere sèks ou manman. Ou oblije kite kò a toujou bèl pou lè moun yo nan lari a wè w pa konn anfòm e pa anyen ye vre non. Epi lè yo wè w nan lari a konnen w anfò ye wi. Sista kòman w ye la? M anfòm wi Ruth, e ou menm? M anfòm wi sis. Ki kote w soti la menm? Anndan an wi m te ye epi. Oh epi w bèl konsa? Oh oh, fò m rele sou kou a ou konnen. Ou makiye. Mezanmi humm. Se sa m renmen avè w, ou siveye tout bagay, ou toujou wè tout ti detay. Non men se nan ka la ou konnen m pa ka pa veye tout. On bagay m vin di w, ou konnen m pa janm fè anyen san m pa di w. Humm m ap koute w wi. Wi, demen si Dye vle mwen konte ale kay Baker. Kay Baker? Aprè tout tan sa ou pral kay Baker, sa w pral fè kay Baker? Ou konnen byen ke nou pa menm jan ansanm avèk avan, byen ke m rele l, li pa janm pran apèl mwen, m ekri l, li pa fè m repons, men kanmenm, m bezwen l pou nou pale, pou m mete tout bagay o klè ansanm avè l. E si tout fwa sa pase mal? M pa konnen, m atann mwen avèk tout bagay venant de li. Ou konnen Baker kijan l ye deja. Babe, ou pale de mete men nou nan ansanm, pa vre? Men cheri, ki pwojè ke ou gen pou mwen? Kisa w ap atann de mwen anfèt? E pa ki pwojè, m konn tout pwojè w deja, kisa w ap atann de mwen? Men cheri ou konn tout sa m ap atann de ou deja. Sa w bezwen konnen de plis? M bezwen konn tout bagay nèt, tout bagay. Ou konn tout, dayè chak jou n ap pale de sa. E ou konnen ke m deja mwen avè w nou fè yon sèl. E m vle nan yon ti tan ankò ki pa twò lwen ke m vini madanm ou. M vle ke pou pitit mwen ap rele w papa. Waww. M vle pou m reveye dèyè do w chak maten. Serye baby. Epi pou m ap di cheri, sa w ap manje maten an? Epi pou lè w ap sot travay pou m al akeyi w nan pòt la. Pou m di, mon amour, tu es de retour. Ou sot fè kò m fè chair de poule bby. Sa k fè sa cheri? Waw, m pa jwenn mo m di w sa deja. Pawòl ou yo anfen, yo pèse m anpil. Paske jwenn yon fi ki vle viv avè w, ki vle gon fanmi nòmal kote ke li anvi pran swen w, sa rare de nos jours. Paske Tropicana di l, ou dwe renmen moun ki renmen w. Men pandan ke w ap renmen, jwenn yon moun ki renmen w pandan ke w renmen l, li fò e difisil. M p ap di ke m twouve moun pa m nan. An gwo m ka di ke m twouve déesse pa m nan. Paske ou se, m p ap di ou se premye fi ki moutre m lanmou. Men ou se premye fi ki moutre m ke nou t ap viv men m pa t janm egziste nan monn sa. Baker! Baker! Wi manmi. Bon men manmi, bon dat sa. Sa m ap rele w la, menm jèn fi sa, kòman n fè konsa? Dat m ap rele w la, se kounya w parèt la. Ou oblije kite m ba w tout rèl sa? M pa tande non, manmi. Nou kòmanse degoutan wi, nou menm timoun sa yo, franchman. M pa tande cheri, sa te lè w gentan fache ak mwen. Ala pou tann dat sa w ap rele w la, w pa janm reponn. Manmi, bay vag cheri, bay vag. M pa nan bagay sa non mwen, m se depi m rele nou fè nou fè m pale twòp nan kay sa. Ok manmi, sa fini. An pasan ban m di w, ou pa pran nouvèl Baker? Li te di m li t ap sòti wi, men m pa konn ki bò l ale. M konnen Baker renmen sòti. L a zanmi l yo. Men m pa kwè Baker ta fè tout tan sa deyò. M panse l te kapab rele m. Si l konn si l ap fè tout tan sa deyò, l ap rantre ta, lè konsa pou l ka vini. M panse l ap rele m nan telefòn, l ap di manman m ap rantre ta. Pou Baker fè tout tan sa? Manman, li pa konn abitye fè sa, si w wè l fè sa, se ke se yon ka grav li gen. M pap ka pran sa nan men nou ditou non. Lè fini nou gen pou wè avèk Jess, Jess, Jess sa l ye wi. M ta pa menm vle wè fòm tèt tifi sa deja. Bon sa ah manmi, sa gen lè w gentan fache an. An palan de sa pitit kot cheri a? Ki cheri? Humm. M te gon cheri? Ou pa gen? Jan w bèl konsa w Si m te genyen lè m di m pa t ap di w. Ou konnen m pa konn fè nou sekrè. M t ap di w sa deja e ou menm? Cheri a la pitit. L ap bouje. Yeah. Vide bil, vide bil. Vide bil, ki bò sa wè m limena ankò? Bon m wè w tou limen ou di m si m wè w limena ankò. Ou pa wè? Gad pil bòt ou. Suzy a pa ban m tan pitit moun k ap vin travay pa ban m tan pou m fè zong mwen pou m ta pwòpte kò mwen. Bon ou pa gen kliyan ou gen kont tan ou. Talè ou sot di m ou pa gen kliyan. Men pitit, Suzy a pa ban m tan non lè w jwenn yon de twa grenn moun ou pa ka kite kliyan an ale fè w pran swen yo. E menm tèt mwen m pa penyen, menm zong mwen m pa fè pitit. E lòt semèn w ap wè m pitit e limen m ap limen. Ebyen fò w di m kilè pou m pase kote w paske m bezwen al fè zong mwen nan jou yo, fò w di m kilè pou m pase fè pa m yo. E m t ap konseye w avan w ale pou w rele l pou w di l sa, Ruth. Mwen m pa ka di w pa ale, men si se te pou mwen menm, m pa t ap kite w ale kay Baker ankò. Kòm ou ase gran pou w pran dè desizyon, e ou enpe jèn tou, m panse si toutfwa sa pase mal, w a sèvi de sa. Paske si ke ou gen 1 an ou pa ansanm avè l, ale lakay li d'un coup san w pa menm avèti l, sa pa twò bèl. Ebyen ok, kanmenm m ap eseye. Humm kòm ou vle sa, jan m di w la m pa ka anpeche w. Ok, kanmenm m ap eseye, piske nan lavi tout bagay fò w eseye. Ebyen ok, m swete sa pote siksè pou ou. Ebyen ann espere sa. Ebyen dakò, an pasan, m panse e kay Wood ou ta prale la wi. Kay Wood? Ah ou konnen tou kay Wood e pa fasil m al lakay li, li k toujou vin la. Humm, lè moun pa renmen moun, pwoblèm. E pa sa, epi ou tou konnen mwen ansanm avèk Wood nou zanmi lontan. E pa sa, men kanmenm. E li k vle pèdi tan l, si pral gen yon bagay ant mwen ansanm avèk Wood m pa konnen. Men omwen, ou ta di l sa, li ta fè yon ti ekate. M mete Wood alèz deja wi, mwen menm m mete l alèz. Enben, e kòmsi chak tan w di l sa, se rale w rale l vin sou ou. Mwen kounye a m wè l rele w pi souvan, li ekri w pi souvan. Telefòn ou an konn anndan an, lè l ap sone m wè e li menm. Nan yon jounen, Wood ap bay plis ke 10 apèl wi. Wi kanmenm, paske w konnen, li konnen m poukò m, li ap ban m sipò. Ou menm ou cho la la, yon Baker, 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 Baker ki p ap fini. Kanmenm sista e paske m renmen jan Wood jan Wood di l renmen m nan mwen men konsa m santi m renmen Baker. Humm ben ok tout jounen son Baker m la pou m wè m ta swete Baker sa pa fè w pa fè w soufri ankò. Ok. Humm ben ok m ap rive fon bagay anndan la. Ok. Dakò. Ou menm ti gason ou pa wè m pa gen sipriz. Chak jou wap fè m sipriz wi cheri. E de jou an jou ou epate m plis avèk sipriz ou yo. Cheri m enpasyant, m pa ka tann mwen menm. Tout jounen yon sipriz, m pa renmen sa mwen menm. E si m pa deside ba w l jodi ankò? Ou konnen m ap fache. Pou sipriz mwen an? E jan nou gentan kòmanse jounen nou la avè yon kè kontan, m pa ta swete ou gache l cheri. Oh, Ban m sipriz mwen. Avan m ba w sipriz tou konnen ou toujou di m ke w renmen m avan. E sa m ap tann ki fè ke m poko janm ba ou l. Je t'aime mon amour. Je t'aime. Men bee. Ou jalou ou menm. Non. Pandan w ap pale tan m jalou a, aprè sa m gon bagay ke m pral di w sou zanmi w yo. Men avan, ann pa gache moman nou ok. Dakò? Anvan ke m ba w sipriz la, m ta renmen ke w fè m byen anvan. Paske se pran m ap pran l, se yon kote m kache. E m pa ta renmen w wè l. Sa p ap deranje w? Fèmen zye m. Wè, pandan 3, 4 segonn. Jis fèmen zye w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou pa di m ke w renmen m ankò non. Ou pa tande m fèk sot di w m renmen w cheri. An kounye a, fò gon lè pou di m sa babe. Chérie je t'aime ok. Dakò chérie. Ou ka ouvè je w bby. Baker. M vrèman pa jwenn mo. Mon amour. Je t'aime. Baker, m tèlman renmen w. M tèlman renmen w, baby. Mwen menm tou m renmen w. Ou fè m santi m kontan cheri. Ou konn sa ke m toujou renmen, baby? A chak fwa ke m fè yon kontak avè w, pafen kò w toujou ret sou kò m. Wow. An pasan, baby, ou konnen nou nan pak la la, w ap bwè diven? Wi cheri. Dakò. Sa vle di te gen lòt sipriz toujou? Wow. De jou an jou, w ap enpresyone m ansanm avèk sipriz ou yo. Pa vre? Wè cheri, ou fin kraze ti flè m nan. M ap pran lòt ti oubyen mwen te pran deja? Ebyen ok. M enpasyant wi. Fè m wè ven an cheri. Ou renmen bwè diven ou menm. M pral chache diven an, m ap vini. B, men diven an. Wow. Merci mon amour. Oh, ou ka fin kraze ti flè a vre. Se ou wi ki chita sou li cheri. W ap pran lòt mwen lè m prale. Bon, m pa gen pwoblèm non cheri. Cheri. Bebe. Mèsi wi pou tout sipriz yo. Sa yo pa sifi pou m montre w kijan ke m renmen w. Men cheri, avan mwen kòmanse bwè, m gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. E manmi, kòman w pral jere l? Ah pitit ou konnen, nenpòt lè w vle pase, fò nou cute, fò nou bèl. An palan de sa pitit m gen yon ti tès zen pou ou. Ban mwen non pitit, sa t gen? Aprè pandan m ap sòti, epi m pa menm abiye de kwa kòmsi m te ka di oh. Ou jwenn an cheri. E talè w te di w pa gen. M poko gen, ou fenk wè moun nan. Hey! Ou konn tande bon, bèl ti grenn, bèl ti grenn, e wè m di w. On ti diri san pay. Byen vannen, yon ti diri byen vannen, byen vannen cheri. Ou wè sa la nan de pla men m la. Humm lòt semèn lan wap di w pa gen kou m mande w pou li. Sa ka rive, sa pral depan, sa pral depan de moun li ye an, li gen dwa pa yon bon moun, li gen dwa gen bèl vizaj epi li pa yon bon, li pa yon bon moun, ou pa konn sa. Ou toujou jwenn yo. Epi nan vi sa si w ap chwazi, fò w chwazi e pa sèl nan koulè, nan abiman moun nan ye, fò w konn si l gen sèvo, fò l gen tèt tou. An palan nou pale twòp, ban m di w, ou rele Jess? Oh! M poko rele l non cheri. Li pa voye m pa tande l. M ekri l, li pa fè m repons, m rele l, m pa ka jwenn li, telefòn sone san repons. M pa konn sa k pase. Ebyen bon m eseye rele l pou mwen. Eseye rele l pou wè. Ou genlè pa jwenn li tou. Men gon moun kap rele w wi. Oh chérie, Landy wi kap rele m. Banm banm kèlke minit map pran apèl la map tounen rejwenn ou wi chérie. Eskize m chérie. Atò. Ki bagay ri pou ri yo? Chak kou wap pase yon moman a moun nan, lèl pi nòmal la se lè se yon zanmi li rele l. Antouka banm tann li vini. Chérie, m te di w 2 minit, m pa menm pran tout sa menm. Mon amour, baby, sa w gen la? M pa vle w kite anyen, nou sot di sa wi, gache oken, oken nan moman nou pou jodi a non chérie. Jodi a se jou nou. Chérie, sa w gen la? Ou konn sa k toujou bèl? Malgre nou nan gwo diskisyon, depi m wè w men m pa ka fache ansanm avè w vre. Ebyen se sa k rele lanmou wi chérie. Ansanm nou fò. Men bby kè m pa kontan. Poukisa cheri? M te di w ekskize wi. Non. M pa t ka pa resevwa apèl la. Ou pa t ka pa resevwa apèl la? Non cheri. Se yon zanmi li ye bby, li pa anyen pou ou non daprè sa w di m. Wi, men ou konnen l cheri. E pa yon zanmi ke w pa konnen. Jess, n ap tou klarifye sa. Pa fache m fache non, men kè pa konn abitye antre nan lè sa yo. Sa vle di m pap ka pran l nan men l, kòman fè pou m ta pran l nan men l? Manmi eseye rele l, pa mwen jan pale anpil. M ap eseye rele l, m tou deja nève deja, m ap eseye rele l. Ou wè ke w avè m, wè sa, w a fèmen l. Dakò? Ok cheri, m pwomèt ou, m pwomèt ou ke m ap jere sa. Men cheri, m pa vle ke w konprann ke m bay zanmi m yo priyorite sou ou. Non. Ou se priyorite m cheri. Zanmi m yo, yo vin aprè w. Men zanmi m yo, yo enpòtan pou mwen tou, men ou menm ou plis enpòtan pou mwen toujou cheri. Mwen zanmi avè medam yo lontan, si yo yo nan lari yo rele m, m pa konn kisa yo genyen, m oblije pran apèl la cheri. Men m pa vle pou sa deranje w, ok mon amour. M ap eseye travay sou sa plis pou sa pa repwodui ankò. M pwomèt ou sa mon amour. Je t'aime aussi bébé. Sante. Woch, konbyen fwa pou di m sante? Ou konn sa m panse? Kisa cheri? Premye pitit fi m avè w l ap rele Jessica. Ooh! An pasan bby, nou pap twò rete non. Ou konnen lè a vanse, fòk nou ale. Dakò? Ebyen ok cheri, men m te vle pase plis tan avè w wi, paske m vrèman santi m alèz, m santi m byen. Ou pa pi alèz ke mwen. Men ou konnen Fò n ale bby. Chak kòmansman gon fen Eklezyas. S'il le faut, m t ap pase tout tan m avè w. E trè byento, nou youn p ap janm vle pou lòt. Dakò bby? N ap pase tout rès vi nou ansanm cheri. Dakò bby. Ann ale cheri. Kounye a la w pral mete m nan basen achte flè pou ou. Wi, e sa m ap kite sa cheri. M ap pran l. W ap pran lòt pou mwen. Oh, bonsoir à la maison. Sœurette. Manmi. Hey, kòman w? Sa w gen manman? Kote w soti a lè sa? M ta Jis. Ou ta Jis? Kòman sa? Manmi, ou konnen mennaj mwen. Plede rele. Mennaj ou kisa? Sa k te ba w mennaj la? Manmi, telefòn mwen te sou silans, Plis ankò, ah, li pa tèlman gen chaj, ah, anfen, manmi e pa fòt mwen, se lè la ki rive sou mwen san ke m pa konnen. Lè rive sou ou san pa konnen? Wi, man. Konbyen mwa ou di m telefòn ou te sou silans, ou pa t konnen, ou pa, depi w avèk vye fanm sa tèt ou pati. Ouf, manmi, padon, dakò? Manmi, padon. Sa p ap repwodui ankò. Kisa k ap repwodui? W ap toujou fè l depi a vye fanm sa w ye? Ah, m ap okipe w madanm. Ou pale anpil, avanse. Ouf, wè san kijan jounen an te ye kòkòt. Oh, konsa w ap reponn pitit ou. Men ou fè sa. Ouch mami ou pa gen sa yo rele òdon menm lakay ou. Men nou m dakò m pran ou pa bezwen ban mwen l m pran l mèsi anpil an pasan ou manje cheri. Wi m manje gras a Dye. Dakò m wè figi a byen anfòm papa men sèl sere la w manke wi. Enben nou menm ki fè sere m yo ale. Ah mami ou konnen. Sèl a manmi ou pale Baker sèl a manmi. Ah sè an gentan pale cheri ou wè manmi enève mami. M nève tou. Ou toujou enève cheri. Bon w fè m fache. Ok. M pwomèt ou apati de jodi a, depi m ap antre ta m ap fè w konnen. Dakò? M ta swete sa. Merci Seigneur. Kòman w ye sœurette? M byen. An pasan, ou manje? Paske m gon nouvèl m pral ban nou la. Nouvèl sa, li deja fè kè m kontan. E sa k fè madanm sa k ap pale anpil la, m pa okipe l. Paske manman m ye, m renmen l konsa, m konnen l pa. Ki nouvèl sa? Jan m ap souri la. Talè manmi. Talè. Wè jan m ye la, m mèt te gen 100 000 dola atè m te jwenn oubyen nan bòlèt, m pa t ap kontan konsa. M pa t ap kontan konsa. Ah bon? Manmi, yon ti souri kanmenm cheri. M pa gen dwa sou, ou pa ban m gou pou m souri a. Oh, mwen ki fè w mal nan eta sa manmi? Wi. Ouff bon kòm m te gentan di m pa p okipe w jan l ye labitid, m p ap okipe w madanm. Humm e ti manman pa m ou ye. Ou vle konn ki nouvèl? Wi. Dakò. Anvan tou ou manje? Wi, wi. Dakò. Avan sa ma chérie. Vye ta sa w kòkòt. Ouff. Jodi a manmi Becca, m p ap di se pi bèl jou nan vi m non, men si m ap fè klasifikasyon an l pa gen dwa twazyèm, l ap 2 kanmenm. Sa l ye la? Sa w tande a manmi? M swete se yon bòn nouvèl. Ah manmi, ou konnen pitit ou pa ka ba w movèz nouvèl pou vi. Mèda, je suis fiancé. Fiyanse? Avèk kiyès?